Nan silans nou travay san pèdi sans, ya mi Ayisyen nou konn sa l ye deja. Lejand Soso, nou back avèk yon lòt videyo. M konnen sa fè yon bon ti tan depi m pa lage, men konnen m p ap travay, elèv lekòl mwen ye. So, m gon bann devwa. Pou m ye di w nan semèn sa la m gen egzamen final. Epi m son m kouri tou, m nan bagay kous, nan peryòd sa tou m gen final bagay kous. So, m pa gen tan. Epi, videyo sa, m lage l on ti an reta. M konnen m p ap jwenn anpil views poutèt sa, men m te jis anvi gade l ansanm avèk nou. Epi, m ap bay opinyon pa m, epi n a ban m opinyon pa nou nan kòmantè a. So, san pa pale plis, san pa fè, ok, ann kòmanse avèk videyo a. And go. Oh, se pa lè pou n ka blan. Kounye a m byen pran sans sa l di a. Se pa lè pou n ka blan e lè pou nou antre e pou nou antre rebati bagay sa yo gen lè di. Se yon bagay ki m ta di ki ann gade videyo a apre sa m a di sa m pral di a. Yo, m gen nostalji, m santi m anbete. Se lè pou m nan jwa, pou m santi m nan gete. Lè pou m antre, pou m santi m la. Oh, wè, wè Wendy, e pa nèg ki entèlijan a demi non. Wè nan ki li fon mizik ki nan yon peryòd kote gen tire bagay sa yo, epi tou l fon mizik kote kò ka tande nan vakans. E lè pou l santi l nan ete tout bagay sa yo, wè e wè e lanmè, epi on videyo ki trè an koulè bagay sa yo, ki gon bann anbyans ladan l. So, l fè videyo, li fè mizik lan, non sèlman l ap ede moun ki ap pase mati an Ayiti yo, ki pè sot deyò. Bagay, m gen fanmi m, m p ap di kote yo rete non, m gen fanmi m ki rete anndan kay epi e pa e gon bann tire bagay sa yo. So, moun k ap tire yo, petèt yo te ka konprann ke moun ki isit yo, e pa tèlman, e pa byen yo byen konsa, e pa rete yo ta renmen rete isit, se paske gen ensekirite, kidnapin, tout bagay sa yo, e sa k fè nou pa ka rete nan peyi nou. So, si yo te kapab omwen pran konsyans pou yo ta di, ah, m ta kontan pou nou tout rete, nou reyini ansanm, nou fon sèl, epi pou nou ka rebati peyi a ansanm. Yeah. Lakay pou m santi m o solèy, pou m santi m an ete. M gentan planifye, m gentan fè bidjè, tout bagay kalkile, m gentan konn pri biye. Fò m al mete men lakay dwe rekonstwi, nenpòt jan fò m ale pou m al kontribiye. Se pa lè pou m isi, m kòmanse krake. Lè pou m lage, ban m kòmanse take. Alo patwon, m bezwen konje pou m kòmanse chopin, pou m kòmanse pake. Se lè pou m ale, pou m al manje pistach griye, kasav alo, pou m al manje diri, pou m al manje. M pa konn si nou remake jan vwa m ye, e jan vwa m ye, epi kòmsi m pale nan nen tankou zonbi. Ya, on dirè m prèske malad. Si m pa gen kowona e chans. Epi tou, si w wè je m pa ka ouvè paske dòmi yon ti jan nan je m, paske li 11h24. Men atout m fin fè videyo a, m pa pral dòmi, m pral fè devwa paske m gen egzamen final. So, ya. Lavi a difisil, e pou m mouri. M pa kwè sa fè okenn sans an kreyòl, men kon m raple m li te konn di m lontan. So, yeah. Manje lalo pou m al manje pate kòde, manje griyo pou m al manje lokal, pou m al manje biyo. Ann ale, ann ale, m konn chagren an nou, li bouke sibi mal, ann ba l sa k gen nan nou, ann ba l tout nou menm, nou dwe l tout sa k gen nan nou, li bezwen m, li bezwen l, bezwen chak grenn nan nou. Li posib an nou fè l, twò lontan l fèmen, ann met men an ouvè l. Nou bezwen lanmou, nou bezwen inyon, nou bouke tande dram, nou bezwen bon nouvèl. Linyon fè lafòs, nou bezwen montre. Ouvè avyon an, nou bezwen monte. Nou fatige, mesye dirijan, pran responsablite w, nou bezwen rantre. Se pa lè pou n ka blan, se pa. M renmen senbòl lan. E yo mete men ansanm, bagay sa yo, di, ya, yon bann moun brav, bagay sa yo, nou mete men ansanm, epi nou di n ap retounen lakay nou. Ya, yon bèl senbòl li ye. So, yeah. Men m konnen gen moun ki ta renmen pa lakay pa nou, ki ta renmen lòt kote nan moman sa la. Men ya, men m espere ke tout bagay, ke nou menm k ap gade videyo a, m espere ke nou pwoteje bagay sa yo, ke anyen pa rive nou. So yeah, menm ke m pa konnen w, menm ke m pa janm wè w, e m ta renmen tout sa k byen pou ou. So, m pa ta renmen okenn mal rive w. Ann nou ale sou videyo a. Pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou babèt mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ayiti gen 1327 kilomèt de kot, 34 ti il. Nou gen solèy, nou gen tè, nou gen van, nou gen lanmè. E tout ka itil. Nou se sèl. E pa 34 ti il li di? Kòmsi m te di 34 ti il. Ayiti gen 34 ti il. Ka itil. Nou se sèl peyi sou planèt la ki ka fè mango fransik. Nou nan achipèl dè Zanti. Yay, BIC, so l konn sa l ap di a. M pa konn si l di 4 oubyen 34. Si l di 4, m ta di ok, petèt. Men 34 anpil, 34 sanble anpil. So m pa konnen. Epi l di e sèl kote nan Karayib lan oubyen sèl kote nan mond lan ki bay mango fransik. Ah, gen, ya, e te ka, sa e ka vre. M pa janm wè mango fransik isit. Epi tou, gon lòt, kòm tou, lè m di m pa janm wè mango isit, sa pa vle di m ale tout kote nan Etazini pou m wè si pa gen mango fransik non. Kote m ye a, lè m al, lè m bezwen mango bagay sa yo, epi mango yo pa janm bon. Lè m bezwen mango bagay sa yo, bann ti mango kòn, ti mango kòn m jwenn bagay sa yo, m pa renmen l. Epi, ya, mango fransik bagay, bon bagay. Ya. Apre sa, kenèp. M pa janm wè kenèp isit. Gon lòt bagay wi, m te konn ap, m ta di m pa janm wè. Ya. So, m pa konnen si Ayiti sèlman k pwodui bagay sa yo. Si nou chita nan gèl Golfe du Mexique, han, santi bon koute chè, e se ann Ayiti ki gen pi bon vetivè. Kleren nou an pi bon ke vodka, ou pa kwè m, al goute yon ti vè. Nou s on bann Afriken ki gen foli. Pale de vetivè. M raple m lè m te Benè bagay sa yo. M pa kwè nou te kon, m pa kwè moun yo nan kanton an te konnen jan vetivè enpòtan. Men m kwè lè yo vin konnen jan vetivè enpòtan, tout moun nan bagay vetivè, bagay sa yo. Ay, m kwè yo pran rasin nan, yo fè pafen, yon bagay konsa. Yeah. Li nan koran, n ap pèdi tan pandan kanal divan ka bay tout Karayib la kouran. Se nou k gen pi bon manje biyo, pi bon tè, pi bon kafe, pi bon kakawo, pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n katawo. Epi, vil Chadonyè gen pi bon rezen sou latè, sa vle di nou ka fè bon diven, divès kalite pwodui tankou lwil maskriti ka ede Ayisyen sispann pèpènen. Se nou ki bay libète, te, te, se nou menm ki enspire fyète, te. Nou gran, nou bèl, nou se bote, te. Klima nou an pi bon pase tout kote, te, te. Sou richès nou pou nou konte, te, te. Lanmou avèk fratènite, te, te. Dyaspora se pa lè pou nou, te, te, te. Se pa lè pou n ka blan, se pa. Si w ap gade videyo sa, ou ka wè, ou ka remake tou ke e kòmsi jan m enèjetik, jan moun yo konn di a, gen anpil enèji, kòmsi m pa gen twòp enèji. Ya, se vre li prèske minwi, epi se vre m gon bann bagay, men m tèlman gon bann egzamen pou m byen di w nan moman sa, m tèlman santi m dekouraje, nèg. M tèlman santi m dekouraje avèk bagay kous kouri, bagay sa yo. Oh, m gen yon final. Si nou vle wè final la, m ap mete link lan nan deskripsyon an, epi nou ka gade l. Men, a tout sa, m pa santi m byen, m santi m dekouraje avèk tout vi a. M santi m dekouraje avèk vi a menm. E kòmsi, dèfwa ou konn ap viv ou santi kòmsi si te ka gen yon moun nan plas ou, omwen ki t ap viv, moun nan ta fè pi bon ke ou. E kòmsi ou santi ou pa t dwe la, kòmsi ou te yon erè. Ou pa konn wè, tankou, e kòmsi pa erè ou fèt, yon bagay konsa. Ya, m vin ap panse a yon bann bagay, so, ya, epi bagay, m kwè l kòmanse avèk bagay lekòl, epi vin ban m plis pwoblèm, fè m panse twòp, epi m vin pran kous, vin pran vi a menm, bagay vi a kòmanse ap kale m nan figi, jan moun yo konn ap di a, kòmanse, ya, so, m espere yon lè m ap gade videyo sa epi m a di, kyèt, m pa t janm konn, m pa t konnen kisa m ta fè nan moman sa, nan moman sa, m te vrèman ba, m pa t konn anyen kisa m ta pral fè bagay sa yo. E men sa k rive, men sa k rive, men sa k rive. Men pou moman sa la, tout sa m prèske fè pa byen mache jan m ta vle l mache. So, yeah. Epi tou, ann repati sou, ann fokis avèk chante a. Yeah. So, si w gen yon mo dankourajman, tanpri w mèt di m li. Ou annik gad videyo a, annik ekri yon mo dekourajman, sa ap itil mwen anpil, so, yeah. Si w pa ekri tou, ou mèt like videyo a, yeah. L ap, sa ankò tou ap ede. Mèsi anpil. M di mèsi anpil, donk, ok, n al nan videyo a. Se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay m ap manje pwason. Lè pou m ap lòt mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm yon bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè. M pral montre nou meday lan. Sa e meday kous m te genyen an. Yeah. So yeah. Se, e yeah, e pa tankou siksè non, m pa gen. M santi tout bagay pou mwen tèlman lan, man. Tankou, lè moun nan, lè moun mwen ki ta dwe, m santi m ta dwe byen lwen. Tout bagay pa m ap mache tèlman lan. E kòmsi, yeah. So, pa fokis avè m, ann fokis de chante a, ann fin gade chante a pito. Men yeah, sa e te meday lan. Yeah. Lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre, pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo, pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo, pou nou pwoteje richès yo. Mwen manje gèp sou fèy twonpèt, tizon dife a pi cho. Le pauvre est celui qui ignore sa richesse. Bilolo Kongo. Nou fatige, nou bezwen antre. Ya, jan m ap di a, men, si m te ka, ya, defwa m ta di, ah, m anvi antre, men, jan peyi a ye a, te mèt se nenpòt kote ou ta jwenn pou rete bagay sa yo, depi e pa Ayiti, m ta di l pi bon toujou. Men, pou m byen di w, si w Ayiti w ap gad videyo sa, pa panse e se yon moun Etazini oubyen nenpòt peyi li a, li jwenn tout bagay yo trè rapid oubyen tout bagay yo la pou li. Sa e pa vre. Pase gen moun nan, pou m byen di w, e efò l ap fè ki fè li pa tiye tèt li deja. Yeah. E kòmsi tèlman gen depresyon, tèlman gen anxiety, bagay w ap panse, bagay panse, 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 panse. E kòmsi w santi m ta dwe la, m pa ta dwe la, m santi m ta dwe nan tèl bagay, m pa ta dwe, ah, yon bann bagay. So, yeah. Men pou chante sa, bèl bagay, bèl bagay, bravo Wendyy, m renmen, m toujou renmen mizik ou yo. Epi, wi, pa bliye Wendyy nan top 5 mwen, rapè m renmen anpil yo. Ban m ba nou 3 ladan. M renmen Toby Anbake. E, m p ap di kon a li premye non. M ap ba nou 3 ladan, m p ap mete lòd an òd. Tankou moun ki pi bon, moun ki bagay, m ap ba nou 3 ladan. M renmen Toby Anbake. Li pa t nan top 5 mwen an non, men apre album li fenk lage an, m tèlman renmen mizik li lage sou album nan, e fè l vin nan top 5 mwen yo. Apre sa m gen PIC, epi Wendyy. M p ap ba nou rès 2 a. Men a, e pa lè pou nou ka blan, e lè pou nou antre, pou nou ap chache mobilize nou pou nou travay ansanm, eseye gade kijan n kapab ede e kijan n kapab releve eskanp figi peyi a. So yeah, se te Wendyy, BIC, epi Vanessa, Vanessa Désiré, yon bagay konsa. Yeah, e pa lè pou n ka blan, epi n ale, e nou ale.